k ap monte, chéri, comment vas-tu? Est-ce que tu as déjà mangé? Comment tu as été passé la nuit? Bla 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 bla. So, bèl ti mesaj sa yo, lè yo sonnen nan zòrèy ou, ou santi w ap viv nan yon lòt mond. Hey guys, sa k ap fèt? Kijan nou ye? Jodi a Cass retounen nan kanal la avèk yon diferan videyo pou nou. Avan menm ke m rantre nan videyo a, m ap di mèsi avèk chak grenn nan moun ki te pran tan yo pou abòne ansanm avèk chanèl la. Welcome guys, nou lakay nou. Menm k ap gade ti videyo sa tou ki poko abòne a chanèl la, cheri, kisa w ap tann? M ap envite w fè sa kounya la menm pou al abòne ansanm avèk chanèl la. So ya timoun, videyo ke mwen pote pou nou jodi a, se 5 bagay yon fi renmen kay yon gason. Ayayay! 5 bagay nou menm fanm, nou renmen kay yon gason. So, ou menm ki ta renmen konnen 5 bagay sa yo ke nou menm fanm nou renmen kay yon gason, so m ap envite w gade videyo a jiska lafen pou w ka tande tout 5 bagay sa yo ke nou renmen kay yon gason. So, pou m pa fè intro a twò long, nou prale dirèkteman nan videyo a pou nou kòmanse. Ann pati. Premye bagay yon fi renmen kay yon gason, se lè gason an afektye. Ou pa ka di m ou fanm ke ou pa renmen yon gason ki afektye. C'est quoi l'affaire? So yes, tout fanm, alò m pa konnen, men majorite fanm renmen lè yon gason afektye. Ou pa ka di m konsa ke pou yon gason pou vire tounen pou se pa mesaj k ap monte, chéri, comment vas-tu? Est-ce que tu as déjà mangé? Comment tu as été passé la nuit? Bla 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 bla. So, bèl ti mesaj sa yo, lè yo sonnen nan zòrèy ou, ou santi w ap viv nan yon lòt mond. Pou mari w oubyen mennaj ou toujou ap tcheke sou ou, si w al travay, kòman travay lan te ye baby, èske w pa fatige, kisa w te manje pandan jounen an, pou tout sa yo ladan l, pou yon gason toujou ap tcheke sou madanm li oubyen sou mennaj li. Afektye se youn nan gwo wòl ki egziste nan relasyon. So sa se premye bagay nou menm nou renmen kay yon gason. So n ap pati pou dezyèm bagay ke nou renmen kay yon gason. Dezyèm bagay lan se lè yon gason respektye. Ki fi k pa renmen lè yon gason pa maledve? Ki fanm ki pa renmen lè yon gason pa respektye? Han? Nan relasyon, sa se yon bagay li sipoze egziste. Fanm pa renmen gason ki frekan. Pou vire tounen pou ap di fi a bagay vye mo sal, pou ap joure fi an, rantre nan kòmsi m te ka di w. E sesi gen gason, m ka di konsa ke wi gen gason ki maledve, ki frekan. But ou pap jwenn tout. Men nou konnen nou menm fi, nou pa renmen lè yon gason maledve. Lè yon gason maledve, pafwa nou toujou di l jan granmoun yo konn di, gon pwovèb nou konn di, sa se kay manman w pou rete. Mwen menm m pa, espesyalman, m pa renmen lè yon gason maledve. Yon gason ou konnen w maledve, stay away from me. I don't want you. Ou maledve, m konprann ke like lè w nan yon relasyon, dan a lang pa janm pa mòde, nou ka nan ti kont, nou ka fè ti diskisyon, men gen de pawòl, gen de seri de pawòl, gen de seri de mo yon gason ap di w, ayayay, mwen gade se al fouye yon tou lage tèt ou, fon tou, al yon tou regou, lage tèt ou machè. So yeah, sa se yon lòt bagay ankò ke fi renmen kay yon gason, lè yon gason respektye. E twazyèm bagay, twazyèm bagay ke nou renmen kay yon gason, ki fanm ki pa renmen lè yon gason pwòp? Di m. Di m nan kòmantè yo. Di m ki fanm ki pa renmen yon gason pwòp, santi bon, pou toujou fre, an? Fanm renmen lè yon gason toujou pwòp. 99 pousan fanm alò renmen lè yon gason toujou pwòp. Cheri, m pap ba w manti, wè mwen menm, lè yon gason anfas mwen, ou di mwen sa ap pase bò kote m, premye bagay ke m gade nan ou, se prestans ou, kijan w ye, èske w pwòp, ou sal. Epi dezyèm bagay ankò ke m prete atansyon avè l plis, Ou wè sa yo rele zong nan? Afè pou gason pou zong ou men longè epi tou nwè plen kras anba l la, pa pwoche sou mwen cheri. Humm. Pa vin sou kas. Paske m ap gade. M ap stop ou. Lè gason sa pwòp, l ap mache ansanm avèk ou, li santi bon, li fre, li konn abiye. Gade, sa bay lòt medam yo anvi gade, chita epi gade moun sa k ap mache avè w nan lari a. Sa rele w gason ki pwòp, ki pran swen tèt yo. So, sa se te twazyèm bagay, I mean, yeah, twazyèm bagay ke mwen te pote pou nou, ke yon fi renmen kay yon gason. So, nou prale pou 4. Katriyèm bagay yon fi renmen kay yon gason, se lè gason an li gen edikasyon, li edike. Majorite fi alò, li pa fin a 100%. Men mwen konnen anpil fi renmen lè gason edike, konn sa k rele pale, lè w genyen l'art de parler. Mwen menm espesyalman, yes, mwen renmen lè yon gason konn pale. M p ap fin di lè yon gason zuzu non. But, mwen renmen lè yon gason konn pale, ki p ap pale gaye. Gaye, non. Non, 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 non. Pa gen sa ditou. Yon gason ap pale gaye. I don't like that. Tankou pa egzanp, ann pran egzanp, si yon gason ap pale ansanm avè w, epi pou l ap di w konsa, Cheri, kòman w ye? Ou te fè diri a pou mwen? Diri a sòs poul la. No, gon fason pou pale. Menm ke se, nou konnen kreyòl lan gon jan l sonnen, men gon jan w ap pale, fòk ou pale pou moun nan ka di, ok, nèg sa a depi l rive yon kote y ap wè ke li konn pale, li gen sa k rele edikasyon an lakay li, li edike. Paske ou konn pale, ou gen l'art de parler. So, nou prale pou senkyèm bagay e dènye bagay ke yon fi renmen kay yon gason, ki se bonm nan lè yon gason onèt. E nou konnen, lè yon gason, pou yon gason onèt li pa fasil. Ann di konsa ke 99 pousan gason nan mond lan pa onèt ansanm avèk madanm yo ò mennaj yo. Sa nou gentan konnen l, men nou renmen l, n ap goumen pou li, kòmsi pou chak ti kesyon nou poze mesye a, pou nou toujou ap atann yon bon repons e ke repons sa se yon verite ke l ye. Yes, nou renmen lè yon gason onèt. Bagay ki rele onètete a, nou renmen l amò. Nou renmen l amò, menm ke li pa fasil. Non, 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 ou p ap jwenn sa cheri. Li ta pito di w sa w ta renmen tande a. L ap di w sa w ta renmen tande a, men ki p ap yon verite. 99 pousan gason nan mond lan pa onèt. Men cheri m p ap ba w manti, ti pa m nan, sa m ap foure men m nan dife pou li. Sa mwen konnen l. M ap foure men m nan dife pou li, paske mwen konnen l. Ya, se te senkyèm bagay e dènye bagay ke mwen te pote pou nou, ke yon fi renmen kay yon gason, se te onètete. Yon gason ou pa onèt, fi a ka, men li p ap janm kòmsi wè w a 100%. Vwala timoun, jan ke m te di nou an, videyo a pa t ap yon videyo ki ap long e ke next videyo ke m ap pote pou nou se ap 5 bagay yon gason pa renmen kay yon fi. So, m ap mete fen a videyo a la, m espere ke nou enjoy ti videyo a. Nou di m nou menm, sa se 5 bagay mwen menm mwen konnen ke fi pa renmen kay, I mean, fi renmen kay yon gason. So, ou menm ki konnen plis, ou ka toujou ekri anba kòmantè lan pou fè m konnen ou menm kisa ou renmen avèk kisa ke ou pa renmen kay yon gason. Yeah, m ta byen renmen konnen. Ou menm tou k ap gade ti videyo sa ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m espere ke videyo sa se pral yon videyo ki pral pèmèt ou abòne ansanm avèk chanèl la pou ka fè pati de team Cass lan, de fanmi an, pou nou ka enjoy ansanm. So, m ale, bye bye, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou.